Se pa Mayout? Gran fanm Mayout Sefo? Nan mache Kwadèboukè, te gen yon ti granmoun yo rele Ma Mayou. Yon ti granmoun mèg, cheve blanch, tèt li te toujou mare avèk yon vye mouchwa. Yon wòb ble long sou li, ble maren ki tounen ble syèl ak tan. Pèsonn pa ka di yo sonje depi kilè Ma Mayou nan zòn nan. Li te abite nan yon ti kay an bwa ki sanble se youn nan premye kay ki te bati la. Jan nou renmen di, li twonpe solèy, men li pa twonpe lapli. Devan pòt la te gen yon vye rido krèm, men jan li parèt la, ou deja wè se yon blan rabil. Chak jou li chita sou yon ti chèz ba. Devan li, yon ti panyen ak detwa sachè pètpèt mayi. Men tout moun te konnen, sa pa biznis, se mande l ap mande. Moun ki gen bon kè ka pase lage yon de adoken devan li. Men konsa li konn di yo ak yon ti vwa tou ap tranble: "Pran yon ti pètpèt non, pitit mwen." Men, jan panyen an te parèt la, li pa t ba yo okenn anvi achte. Prezantasyon pètpèt mayi yo pa t janm atire moun. Ma Mayou pa t janm ale pi lwen ke nan ti boutik konpè Patrik ki anfas ti kay li a, kote li te konn achte kèk ti bagay, tankou pen, sik, tabak ak detwa sachè dlo. Fanmi konpè Patrik ak lòt moun sou katye a konn fè ti jès avè l, tankou ba l ti manje ak kèk bagay ki nesesè. Pèsonn pa t janm vin vizite l. Epi, li pa t gen telefòn tou, pou ta di li konn antre an kontak ak. Men, kiyès Ma Mayou te ye? Kijan yon ti granmoun nan laj li t ap viv poukont li nan yon kondisyon konsa? Pawòl Ma Mayou pa t janm anpil. Ou salye l, li reponn. Si l bezwen w ede l ak yon bagay, li annik mande w, dirèkteman san l pa nan twòp pale ak ou. Donk, pa t gen mwayen pou moun te nan poze l twòp kesyon sou lavi li. Yon jou, yon mesye antre nan boutik konpè Patrik la. Li te vin achte yon ti ji glase pou desann chalè a. Jou sa a, se te Fabyola, pitit fi konpè Patrik la ki te anndan ak papa l, ap ede l. Lè mesye a wè demwazèl la, li tou fè yon ti chita anndan an pou l bwè ji a. Men entansyon li se te bay demwazèl la detwa pawòl. Li fè yon vire tèt li, epi je l al tonbe sou Ma Mayou ki chita nan menm ti plas li a. Mesye a sezi, vè ji a prèske tonbe. Se pa Mayout? Gran fanm Mayout Sefo? Li rele. Fabyola mande misye, ou konnen li? Jan misye t ap gade ti granmoun nan, se tankou lè yo rele w vin idantifye yon mò lamòg ki boule, epi w ap chèche yon ti detay, tout ti detay moun sa a te gen sou kò l, pou w asire w ke mò a se moun ou an li ye. M pa kwè. Lavi sa oo! M. Misye di tou dousman, apre li fin bwè yon gòje ji. Tout moun ki te la nan boutik la ap fikse misye, paske tout moun bezwen konn istwa Ma Mayou. Fi sa n ap gade la, se te gwo zuzu nan kay wi. Pitit fi sa, se moun ki ap manyen gwo lajan nan Okay wi. Tout moun ki te la sezi. Plis moun vin antoure mesye a, paske yo bezwen konn istwa ti granmoun nan. Eben, li kontinye. Non li se Mayout. Se te vwazin mwen. Mayout te marye avèk Bernard Saint-Fort, ki te pitit yon grandonn nan Okay. Aprè 9 lane maryaj, yo te vin arive gen 7 pitit fi. 7 ou di wi? Yon moun nan foul la mande. Wi, 7 bèl pitit fi, mesye a repete. Men, sa pa t ap anpeche manzè gen pwoblèm. Vwazinaj ak fanmi te toujou ap denigre l, griyen dan sou li ap di l, men ou p ap bay Bèna yon ti gason, non fanmi sa p ap kontinye. A! Sa te konn bay Mayout gwo pwoblèm. Li te konn ap rete fèmen anndan kay pou l pa rankontre ak moun. Sa ki te arive fè medam yo pa janm jwenn lanmou manman yo. Bernard te eseye tout sa l kapab pou l fè li konprann ke sa pa ba l pwoblèm, ke Bondye konn kisa l ap fè. A, sa pa t gade Mayout. Eben, manzè te kòmanse ap mache kay ougan, bwè yon seri de vye koktèl. Li konn fè mwa fèmen kay ougan. Pran beny, al nan pye sen, fè pwomès, l ap mande yon gason. Epi, Fabiola mande. Mesye a pran ti souf. Lè Mayout vin arive ansent ankò, e lè a te rive pou l te fè sonografi pou konn sèks timoun nan, doktè a di l se yon gason. Hee! Manzè te tou endispoze anndan lopital la. Lè li retounen pran konesans, li pete pòt lopital la li kouri. Bon, nou te panse foli te pran l, paske tout l ap kouri l ap ri byen fò, jis li rive kot Bèna ki te nan jaden. Li vole sou malere a ap rele, Nou gen yon gason! Nou gen yon gason! Anmwey! Lè ti gason sa fèt menm, yo ba l non Prens. Prens Antwàn Senfò. Paske se te yon prens ki te fèt la. Mezanmi, Prens potko gen 2 mwa, Mayout te fè gwo fèt nan lakou lakay li. Envite pil moun, touye bèf, kochon. Bèna ki renmen tout pitit li menm jan te chita la l ap swiv. Kot bagay la pral vin pi rèd, se jan de tretman medam yo pral resevwa. Manman an te deja pa t konn ba yo lanmou, enben bagay la pral vin pi mal pou yo. Se te yo sèt tifi. Pi gran an ki se Melani. Apre sa, nou te gen Majorie, Kawòl, Belis, Selina, Eliza, epi Mara, pi piti a, li te gen apèn 3 zan lè Prens fèt. Medam yo se te esklav Ti Prens. Nenpòt lè li ye a, nenpòt sa y ap fè a, depi Prens fè way, youn nan yo poko parèt, manman an kòmanse joure. Prens te gen chanm li apa nan kay la avèk mèb li. Medam yo menm te oblije aranje kò yo, ramase ti mòso dra pou yo ouvè kabann yo nan kwen anndan kay la. Pou yo ka fè ti dòmi. Pi bon manje yo, se Prens ki manje yo nan kay la. Bon, medam yo konn pral lekòl san manje. Bèna pa t moun ki te konn rete chita nan kay, e se moun ki te konn ap monte desann nan tout pwovens pou l jere biznis li. Li bay Mayout kòb pou okipe tout timoun yo, men se Prens ki te priyorite manzè. Medam yo se te ti restavèk li. A, tout moun pran lapenn lè yo tande sa. Bon, misye kontinye, kot bagay la pral fè zen an, se lè moman an rive pou Melani al nan egzamen filo. Bèna te bay Mayout kòb la pou li achte rad, soulye, epi peye pou bay Melani fich. O o, Mayout pran kòb la. Li peye lekòl prive pou Prens. Li ki apèn pral antre nan kindègadenn. Achte rad chè, soulye chè, valiz ak bwat, ak tout sa w konnen yon timoun ka bezwen. Lè jou a rive, Melani vin mande l kòb la. Mayout di l tou move, mwen pa gen lajan. A, jou sa Melani fache. Se lè sa l frape pye l atè. Li di sètase. Lè sa tou, li chèche konn kot papa l te ye nan moman an, pou l resi rakonte l sa k ap pase nan kay la. Bèna ki se yon moun ki pa renmen pale fò, rive sou Mayout. A, li detrese yon bò tèt manzè. Gwo joure mete pye nan kay la. Se Prens ki gason, se li ki dwe gen bon edikasyon, gwo edikasyon, manzè te deklare. Sèlman Mayout, tout pitit se pitit. Afè pitit, afè tifi ti gason sa a w ap di a, li pa fè sans. Jan ou trete medam yo, li pa bon. Bèna di. Ou renmen yo konsa, ba yo pwòp kote pa yo pou yo rete. M pa vle wè yo isi a. Se pa anyen yo pral regle pou mwen lè m kòmanse granmoun. Mayout te deklare Bèna. Bèna pa di anyen. Medam yo pa di anyen. Bèna annik ale, li peye tout sa Melani te bezwen. Epi, li te gon chanm kay vid nan menm lakou a. Li fè medam yo pran ti sa yo te genyen. Menm jou a, li achte detwa mèb mete anndan kay la pou yo. Epi li chèche yon moun mete avè yo fè okipe yo. Mayout pa t janm mande yo sa yo pot pou vann, malgre yo te nan menm lakou a. Li pa t janm chèche wè yo ni konn kijan yo ye. Ti pitit fi a, pi piti a, ki se Mara, te vin malad byen grav. Li te arive fè tibèkiloz. Malgre Mayout konnen, li pa janm al wè l. Epi, Mara vin mouri. Kote bagay la pi rèd la, jou antèman Mara, ki te menm jou fèt Prens, Mayout pa mete pye nan antèman an. Okontrè, se fèt li te fè pou Prens nan menm lakou a. Enpe moun 100 kè te al nan fèt la. Men moun ki te ap suiv e pa t renmen konpòtman Mayou te rete a medam yo pou konsole yo. Lè Bèna wè sa, li rive nan fèt la tou ap kriye. Mayout, pitit ou mouri, epi se fèt w ap fè pou yon lòt? Mayou reponn li byen frèt. Sa w ap vin di m la, Prens se avni m, epi yo sèt la, youn de mwens. A, bagay la fè Bèna mal. Se la tou, maryaj yo te tou vin arive kraze.